Pa ban m baz mesye. Yo se la pou kont mwen, m santi m raz menm. M ba LP, m ba Leopold, m ba manadjè. Yo, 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 Kichi. Gen la. Poze. Yo, m apèn ap plenyen la di m pa wè nou wi menn. Sa k gen menm papa? Bezwen m bezwen ki fè m ba w baz la ye. M genlè konn sa wi. Depi w pa bezwen nèg ou p ap tcheke moun. Ah, e pa patnè m renmen ba w baz. Ou panse w gon pwoblèm? Ah, ah, ah. W ap di m ba m ba w baz, ba m baz. Bon e vre menn. Ni ou menm ni Lelkoul ni manadjè tout se ba mwen ki ba nou baz nou pa ban m baz. Depi w ap tcheke m la yon pwoblèm ou gen. Konfime. Konfime. Yon pwoblèm ou genyen la m tcheke patnè m, patnè m. Sa k gen menm, ann pale. Chè, sa pale byen laj. Mwen gen santiman madanm mwen ap tonbe m menm. Kòman sa? Ou konprann te sot di an menm? Pa rete konsa pou di fi a ap tonbe w non menm. Gen de reyaksyon yon fi fè devan papa w tou wè l ap tonbe w izo. Men ou menm tou, fò w konn sa tèt ou sou fè tout travay yo, tout bagay wi. Bon, ki travay m pa fè? Yo, ou pa ka just rete konsa pou di fi a ap tonbe w, just chache konn ki pwoblèm ki gen, si w wè e atitid li konn ba w yo chanje, si w wè tanperaman l chanje, just bat santiman l pou konn sa k pase, men nou pa ka just gen dout de moun nan san konsa. Kèt mesye. Mesye rele PG menn. M pa janm tande misye. Mesye fè apèl la non. Kòman mesye. Nèg sa pa janm la non, telefòn li ap sone san repons. Ou gen pou wè nan baz la li ye wi. M pral tcheke l. B. Ah baby, kwè m di w a nèg yo m ye. Yeah, nan baz lan m ye a nèg yo. Ok, m a pote vin jwenn ou kounya baby. Dakò. M ap pede rele l li pa janm pran telefòn nan epi l nan baz mesye l yo la l ap meprize m. Yo jan m di w lan menn, fò jere bagay fi sa. Monchè, e patnè m ou ye m vin kote w m pale avè w. Gen la ye. Mon frè. Talè m ap plenyen la di nou pa banm baz epi rete m rete m wè misye debake. Epi rete w rete w debake menm. Sa k gen menm papa? Misye papa k vin la k ap plenyen banm bo li sispèk madanm li pa fi ap twonpe l. Yo! E twòp fanm li genyen. Twòp fanm li genyen. Oh, a gen la. Mesye. Gade kaka. Gen la mesye. Nou te planifye pou n kwaze jodi a. Sa k gen? E pa n pa mò ou menm. Non men menm, a mesye m konnen gen konfinman mesye. M pa nan lari mesye. M konn ba yo, m ap jere figi pè. Mesye m pa rete non mesye. Bay madanm mwen ap tann mwen mesye. A, fò m ale mesye, m pa p rete non. Ye frè. Gade yon piti mesye. Tèt chaje papa. Ay PG nan mitan, ou konnen l pi kout, ou konn PG pi kout. Yeah, m pi bon mwen. Yo m pi kote mwen k pou nan mitan, ou pa w pi bon kote w ye a. Gen moun ki de tou pa grandi men. An pasan. Mesye depi m on kote pa konn kijan sa fèt. Bonswa. Baby apa m ap pede rele w ou pa janm. Bon, ki w fè konnen m la? Yo, enben pa bif non men. Kote m ye ou toujou vin domine m. Sa vle di depi m a baz mwen fòk ou vin chache konn kote m ye pou w ka anmède m, pa vre? Dezole. Yo, sak pase pa madanm ou menn? Konsa menm menn. Madanm mwen, men yo, m pa t Yo, frè, li pa konsa, m sispèk e ou k pwoblèm lan wi menn. Mwen k pwoblèm nan. Yo, a monchè, jan w reyaji la a menn. Daprè ou sak fè manager ale? Moun nan pa ka madanm ou l tcheke w nan baz ou menn, lè sa ou ta ba l plis love menn. Yo, a monchè frè, m pap dakò avè w non. Wè tèlman mwen menm, m pa, m kòmsi M tèlman gen presantiman madanm mwen ap twonpe m la. Sak pase? M ap teste madanm mwen, m bezwen nèg ki pou teste madanm mwen. Oh oh, tès menm? Wi. Ay.